Stardens Production. Hey, pè sakre. W ap fè m ri. Yo, m pa vin pale de bagay sa la non, pè sakre. M pa vin pale de sa non, frè m. Sa pa mele m. Sa pa mele m, frè m. Nèg, nan jaden m ta prale la menn, pou m pote manje ba papa m nan jaden an menn. Mò rele m la menn, sa w di m, sa n ap fè menn? Nan jaden m ta prale la, mò tou rele m. Nan jaden m ta prale pot manje a ba papa m la, mò tou rele m. Junior, ban m di w, kote w jwenn piti sa? Piti sa? Ansanm avè m piti sa ye. Nan blòk la misye leve? Enhen, nan blòk la misye leve. E mesye, m pa leve nan blòk non mesye. Misye gon ti jan sòt. Èske w panse misye. Chak kon l ap kite papa l pran chak jou al nan jaden. Misye pa wè la gen lavi pou li, pi ret la, pi ret la isi a la, pito li pito ap fè vye zèb vin fè l lèd nan jaden pito. E depi rete la e l ap pase kanmenm. Petèt ki li p ap nan redi, konprann sa m di w la, li p ap nan redi. Chak maten l ap kite papa l pran y al nan jaden, vye zèb ap mare pye y ap vin lèd. Men di m afè a men, gen lòt travay ou ka fè, misye ka travay men, ou pa wè sa? Mwen se nan jaden papa m leve m wi nan. Ah ki bay jaden sa a mafya, koze a pa la ou pral mafya frè m. Pou de twa jou la e mafya ou pral ye. Non, depi jodi a la misye tou zewo la. Misye p ap fè wonn pòt, p ap fè wonn pòt. W ap fè lajan pi fasil kounye a. Sa k rele mafya mesye? Pitit kiyès misye ye nan zòn nan? Ah petèt. Gade mwen menm, fè sakre pinisyon pou m fè yon pitit, m di w m ap tann ou nan jaden an, men ki lè l ye, kounye a menm lage, ou pa met pye. Menm rive nan kay la m pa jwenn ou, m ap tann ou vini la. Ou pa di m kote w te ye. M ap tann mouche vini la, m ap fout misye nenpòt 20, 20, 20 sa nan mouda pou m konnen si se misye k fè m oubyen si se li k te fè m. Sa m di la? M ap tann mouche. E ma ou. Dayè kay isi a. E kay mwen. M kite kay la. A laj ou la m pa ka pale w. Bon lè w gran, kòman m pral fè pale w ankò? M ap tann mouche la. M tou santi m pa byen. Tansyon m moute 3 pa 80 la. Granmoun nan anba la pè sakre. Granmoun sa, granmoun sou moun. Moun pè pè sa, li toujou ap bay presyon, li pran pòz malfektè l tou yo. Depi jodi a bagay jaden, bagay nan jaden chak jou yo, pou travay avè nou la, epi ou pral fè moun kòb piti. Mesye, se jaden m papa m montre midi konsa piga m al nan lòt bagay. Te mèt yo pran m yo mete m yon bagay piga m al, piga m ale. E de chantè pale. Tou si m wè ou pete piti. Kòman pete a mesye? Ba misye ap griyen dan la nou bay blag pou li fè. Yo jere misye pete la wi. Kòman pete a mesye? Met prensip sou misye men. Jere misye yon fason, jere misye yon fason. Jere misye yon fason, jere misye yon fason. Jere misye yon fason, jere misye yon fason. Deyò, deyò la wap fè. Deyò, deyò. Ki bò jwenn misye menm? Ah, ti sanzave k ap mache, ap montre lavi. Chak maten pito aprè li nan vye jaden pou granmesi. Yo, ann chanje lè, ann kite la menm. Ann gade. Nou manke touye m mesye, m di nèg yo konsa m pa p antre nan gang mesye bagay sa yo. Se banm al jwenn papa m nan jaden an tande mesye paske mwen nèg sa yo manke touye m. Nèg sa yo vini pou yo fè m vòlò pou yo antre m nan gang banm ale tande m lage pye m. M pa vle ba piti a kou epi jeneral la t ap kase senti piti a mesye. Chè ban m delache pye m la papa. Yo pa kontan ansanm avè m. Jeneral la fin kase kou piti a mesye. Bezwen, bezwen konnen. Eh, oh. Opa. Kounye a parèt ki bò te ye la? M pase nan jaden an m pa wè w pa. Ki jaden? Jaden anba m, ou te gentan vini. Kounye a, mwen menm ki granmoun, ou panse ou ka ban m may, ou te nan jaden? Pa gen pwoblèm non, gason. Enben, avanse non. Fè sa. Mache fè sa, gason. E pa nan jaden ou te? Wi, pa. A pye w la. Pa nan jaden an m te wi, pa. Nan jaden, vire, vire. Eh! Pa renmen timoun ban m may non. Pa ou pa bezwen bat mwen talè m pral nan dlo m pral. Fèmen bouch ou. Èske m mande w Roger? Fèmen bouch ou. Atè m pa ka pale anpil a jèn gason. M pa ka di w pou al jwenn mwen nan jaden. Ou pa ale. M pral fè moun fè w la gason. Pase. E timoun ki non w. Lè granmoun pale w, fòk ou tande. Pa jaden m te di w ale. Wi pa. Pa. Enhen. Pa ki? Pa ki sa? Pa talè m pral nan dlo wi pa. M pral ranje kay la. M pral fè manje wi pa. Monchè! Wi, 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 pa, pa. Fòk ou tande, fòk ou tande. Pase, si m di w m ap tann nan, si m te mouri, si m te mouri nan raje a. Pa, ou pa t ap mouri non, pa. Depase la, depase w tande. E tande m tande. Ou gen timoun ou pa ka kòmande l. M bezwen konnen. Se pa mwen ki chèf. Li pase, li ka desann wi. Pa gen pwoblèm. Chak tan nèg sa plede anmède moun nan kay la, m ap kite kay la pou li. Ou gonfle vwa w lòt bò a twòp wi, gon ti dlo mwen bwè. E m pase w de planas manchèt w ap kriye. E ta m fou m double w ankò. Fè rapid. Ap ranse la. Konnen m konn jwe a moun. E pa de planas manchèt e misye ban m. M ap fout krache nan dlo a, m ap fout pete nan dlo a. Misye ap byen bwè dlo sa. Menm ou konnen m konn ranse a moun. Men dlo a papa. Oh. Mèsi gason. Eh, fò pote yon bon dlo konsa. Ki dlo sa ye? Dlo kounigan. Mesye, gad yon dlo gou. Ale non gason, mèsi anpil. Gad yon dlo gou. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye.